Mwen se yon nèg Okay. Nou menm, nou wè lavi yon fason diferan. Jan ke w kapab rekonèt nou, se ke nou toujou chèlbè. Fòk nou toujou mache fre, paske ou pa janm konnen kilè yon moun ap pase wè nou. Nou renmen enjoy de ti plezi byen senp lanati, tankou gade bèl ti flè k ap pouse, gade bèl ti zwazo k ap vole, gade ti pyebwa van k ap soufle ladan yo, gade mache nan jaden nou, mache nan raje. Ti plezi byen senp ki p ap koute nou anpil kòb. Dayè, si w konsidere 10 nèg Okay, 3 nan nou omwen fè ti jaden pa yo lakay yo, jis pou nou kapab gade ti flè k ap leve. Nou menm pèsonèlman, nou plante pwa, mayi, avèk anpil lòt bagay tou. Dèfwa yo leve, dèfwa yo pa leve. Men tanzantan, nou konn jwenn kèk ti bagay ki fè ke nou kapab rekòlte e nou pa bezwen al depanse kòb la nan mache. Pwoblèm nou genyen pèsonèlman, se avèk medam yo. Anpil nan medam yo pa vle wè nou. Yo rele nou peng, raden, kripya, do kiyè fè. San ke n pa menm fè yo anyen. Yon lòt bagay ankò ke yo renmen di nou, yo di nou simante pye kabann. Men nou, nou gen rezon, nou gen rezon pa nou pou sa, paske nou travay di pou nou fè lajan nou. Nou pa kapab bay piyay, nou p ap vin bay piyay. Paske sa k lakay nou yo, e pa vòlè n te vòlè yo. Panse ke nou kapab sèvi avèk tout mwayen nou genyen pou n pwoteje yo. Si n ap konsidere sitiyasyon k ap devlope kounye a nan peyi a e dan lemond, tout sa n ap ban nou, nèg Okay, kòm defo, kounye a yo se de konpetans ke tout moun dwe genyen. Men nou menm, nou gentan pwofesyonèl ladan yo. E si nou pa gen konpetans sa yo, pito nou rantre an konfinman avèk yon nèg Okay. Paske, poukisa de dan lay pa ka kuit twa manje? Poukisa bwat pat tomat la, li gentan fini? E pa mechan w mechan? Poukisa galon lwil la, li pa ka fè w 4 mwa? Ou gon dyab nan ras ou, yo di w se lwil pou w ba l bwè? Poukisa ti pake vèmisèl la, ki gen egzakteman 123 branch, pou mwen menm, m ap manje 57 branch. Ou menm, ou pral manje 23 branch. Poukisa nou pa ka kuit 80 branch, nou manje, nou kite rès la? Poukisa ti mamit diri a, ki gen 97 153 grenn diri, nou pa ka kuit li pou l fè n semèn nan? Poukisa? Poukisa ou kuit aransò a, ou jete tèt la? Menm yon mayi moulen l ka fè. Eksprè w fè? Voye yo voye w? Rantre an konfinman avèk yon nèg Okay pou bagay la pa fini mal pou ou. Rele nou kounye a nan 123 45 67 pou n kapab fè w jwenn nèg Okay pa w la.